tonbe. Vale, vale. Nou se Radyo Televizyonè, nou nan plèn Maribawo. N ap siyone, n ap fè w viv kòman sa fèt nan plèn nan. Fòk nou di nou nan yon pati kote y ap fè preparasyon pou plante diri. Avèk nou, ou p ap pèdi anyen. Rete branche nou de A a Z pou konnen tout sa k ap fèt nan plèn Maribawo. Paske nou se radyo televizyonè, kote zo a ye, nou pral fouye l pou ou nan kalalou. Nou se radyo televizyonè, n ap gade bèl travay k ap fèt sou plèn Maribawo. Plèn Maribawo se youn nan kote ki toujou genyen anpil, anpil manje. Nou salye w, nou mande kòman ou ye, kòman fanmi nan ye. Nou se radyo televizyonè, nou wè nou gon bèl travay, yon gwo travay n ap fè sou plèn nan. E èske ou menm se yonn nan moun ki travay sou plèn nan tou? Ou son ki? Wi, m travay sou plèn nan, mwen menm se anba. Genyen ba Maribawo, genyen wo Maribawo? Non, tout sa, yon sèl. Ok. E nou wè genyen yon preparasyon k ap fèt. Preparasyon sa a se pou nou plante diri oubyen? Wi. Èske ou ka di nou, nan konbyen tan ou ka rekòlte yon diri? Si ou plante diri a, nan konbyen tan? Èske se nan 10 mwa? Èske se nan 3 mwa, nan 4 mwa? Nan 4 mwa. Nan 4 mwa. Sa vle di se yonn nan kilti nou panse nou ka fè chak 3 fwa nou ale? Wi. E ki prensipal plantasyon nou ka fè nan plèn nan? Diri, apre diri, kisa nou ka fè ankò? Apre diri, nou ka plante mayi, plante gonbo, manyòk, patat. Patat, sa di sa nou ka plante pwa, tou sa. Wi. Donk se yon tè ki ka fè tout kalite manje. Tout kalite manje.